Natacha, èske w ap pran leson? Bon mezanmi, se kè m ki te renmen an. Se pa fake m te fake, e pa kòb m t ap chèche nan men nèg la. Se pa yon kay, yon machin m te bezwen. Mwen, m te renmen nèg la ak tout kè m. Avèk tout kè m. Avèk tout kè m. M respekte l, poko janm di l yon mo deplase yon jou nan vi m. M mèt ap fè jalouzi. Bon, depi yon bandi tonbe rele, bon, depi l rele pi fò pase m, li pran pòz. Mwen, m met, m fè culpa. Menm si m antò, m di sorry. M pa kwè w ap jwenn yon fanm konsa ankò. Ou p ap jwenn yon Natacha, yon de Natacha. Yon sèl Natacha, pa gen de. Abraham di sètase. Mwen santi m bouke, m pran twòp imilyasyon nan Facebook, mwen pran twòp desepsyon. Twòp moun sal, moun pwòp, moun santi bon, kèlkeswa moun nan pale de mwen. Mwen fè olè men m son free agent. M pa bezwen gason. I am free. Nenpòt moun ki ta bezwen nèg yo mèt pran Donald. Mwen m pa vle ankò. M lave men m kankou Pilat. M pral pale ansanm avè nou. M byen sorry. Nan show aprann kretyen fè lanmou an se konsa l vini. Se sa m pral di. Prete m de twa chè paske m pral pale. Merci. Men ti perik kout la wi timoun. M vle pou tout moun tande sa m pral di a. Jodi a m pral pale. M soti nan klozèt la. M vle pale jodi a. Kèlkeswa moun ki ranse avè m nan Facebook. Kèlkeswa moun ki manke m dega nan Facebook. Kèlkeswa moun ki di nenpòt bagay de mwen nan Facebook, Donald ki koz. M rankontre w, m renmen w, m apresye w, m respekte w, m onore w, m ba w valè, mwen ba w respè, m trete w byen, m fè tout sa ki bon etanke fanm pou m sèvi avè w. Men chak kalòt ou ban m, chak souflèt ou ban m, Chak souflèt, chak kalòt ou ban m, ou toujou prèt pou fè moun pale lèd de mwen. Sa k fè sa? An bann ti vakabòn, ti jezabèl ki nan WhatsApp ou, ki nan Messenger ou, k ap voye foto chouchoun, k ap voye foto bouboun. Ou wè sa m ap pale la? Si s on flanman w ye, pa rete anba live la paske m ap bloke anpil. Si s on fanm ou ye, w ap konprann paske l ap rive sou ou tou si l pa gentan rive. M bouke. Reginald monte live li pale, Reginald pale sa l wè. Reginald pale sa li wè. Li pale egzakteman sa l wè. Si yo moutre l yon videyo kote m ale pou m danse a yon nèg, epi nèg la rale men l. Byen ke se pa konsa istwa la ye, men se sa l wè, se li l pale, m pa ka fache kont sa. Ou pa ka falsifye verite. Verite rete verite. M se Natacha, m son zuzu. Bon mwen menm m kanpe, m pa bezwen gason ankò. M pa vle. M serye. Nenpòt moun ki vle yo ka pran Donald. Paske mwen m pa vle ankò. Si m renmen w, Si m trete w byen. M pa gen nesesite, pa lajan m bezwen nan men w. Gon fason pou trete m. Gon fason pou trete m devan sosyete a. Gen bagay m pap pran nan men moun. Ou pa renmen rezo sosyo tout lajounen w devan bal ou nan djaz w ap jwe w ap tout bagay. Sa k pase se pa lòt bagay. Plen ti jenès ti vakabòn nan entènèt k ap voye foto pipich. Lòt jou te gen yon Marguerite, yon Marguerite Lubin, Jérémie. M plen, m chaje. K ap mande voye foto. Plen lòt non. Chaje non. Pou ap bay foto chouchoun, foto bouboun, k ap fè foto videyo, m pa gen respè. Tout lajounen, ou tèlman rete nan ti bout studio a, yo vin konnen se anndan studio a ou rete, pou ap fè chacha, pou ap fè tenten, w ap fè lòbèy, w ap desann mwen a menm moun Facebook yo, paske w ap fè lòbèy avè yo, w ap pale yo mal avè m, w ap di yo tenten de mwen. W ap kraze m, w ap kraze repitasyon m. Paske depi w bezwen, depi gason an bezwen kouche fanm nan. Gilèn! Depi gason an bezwen kouche fanm nan, se madanm nan l pale mal. Poukisa m merite tretman sa a? Poukisa m merite konpòteman sa a? Poukisa tout moun Facebook ap pale m mal? Pa gen lòt moun ki koz ou menm. Mwen chwazi e dispoze, disponib. Bon mwen m kanpe, m kite sa. M pa bezwen konnen si w ale o nò, o sid, a lès e a lwès. Mwen Natacha m kanpe. E m pa bezwen gason ankò. Epi lè m di m kanpe a m kanpe min. Ban m pale w sa k fè sa. M pa w jenès. M pa w gason k ap mache bay fanm kout pitit. M pa w moun ki ipokrit si m ap viv a yon moun, m p ap viv avè w. M pa t avèk moun nan paske m te bezwen yon sipèsta. Sipèsta kisa? Gilèn! M pa t avèk moun nan paske m te bezwen sipèsta. M te chwazi paske m te vle m marye. M te gen pwoblèm avèk Richard. Epi Natacha marye. Pou jiskaske w rantre anba tè. Pou jiskaske w mouri, ou p ap janm jwenn yon fanm konsa ankò. Premyèman, m pa vakabòn. Dezyèmman, m gon bon kè. Kè k ap mennen nanm nan bon. Sa se dezyèmman. Twazyèmman, mwen renmen moun. Katriyèmman, lè m avè w, m avè w nèt. Senkyèmman, m sensè avè w. Sizyèmman, m gon sèl defo, m jalouz. M pa pa yon nèg kote m chita la pou m pran maladi pou m mouri kite Gloria, m pap fè sa. M soufri anpil paske m se yon moun ki gen pasyans nan relasyon. Lè w ap di betiz, lè w ap di fanm betiz, se kouri pou yo kouri. Tèlman. Tout moun ki konnen w menm nan djaz. Gasman te menm arive di m pou m mennen w yon sikyat. Li te di fò m fè l yon sikyat paske tèt ou. Gazman koulè, m pa pè nonmen non l. Li te di m sa. Ou pa pè timoun ni granmoun pou di betiz, pou sal, pou di tout sa w vle. Gen betiz ou konn di mal di zanmi w yo, yo rele anmwey, yo mande poukisa se konsa li oblije aji. Bon m aprann se nèg Jeremi k renmen di betiz bagay. Bagay ke m pa janm asèpte nan vi pa m, m asèpte yo. Jis pou m ka rete avè w, pou m viv avè w. M t avè w avèk tout senserite m, a tout kè m. Fritla di w gen kouraj Natou. M pa kraze relasyon konsa. M pa fache fasil. Men m bat bravo pou Pè Jojo. Gade Pè Jojo a Chantal li marye avè l. Li bay madanm li valè. Sa pa vle di Pè Jojo son sen. Men lè w gon fanm ki apresye w, ki renmen w, ki kanpe dèyè w 150 pou 100. Epi ki vle viv avè w fò w ba l yon ti respè. Poutèt fanm nan entènèt. Plizyè fanm, plizyè vakabòn, plizyè ti jenès. M gen tout. M gen tout nèt. M gon telefòn, se 3 telefòn m gen, m ap peye pa 2 telefòn pou mwen plis pa w la fè 3. M gen tout. Mesaj, tout sa, ni moun ki byen avè w, ni zanmi, tout vye pawòl, tout sa tout moun di, tout sa w di. M pa janm pale. M vin reflechi, m di, a bon, jan sa ye la, se sa k fè chak tan l parèt bò entènèt, li fache paske fò moun yo wè l, fò moun yo, fò l ka moutre moun yo sa l di a, e pa sa. Ou mechan, w ap peye sa. M ouvri kè m, m ouvri pòt mwen, pòt kè m, m ouvri mwen menm ba ou. Ou di m betiz, anpil betiz, anpil betiz, anpil gwo betiz. Bagay m pa janm tande nan zòrèy mwen deja. Ou manke m dega. Pandan m ap onore w, m ap fè bèl bagay pou ou, ou pa konn mande m. M pa ka fè manti sou ou. Lè m gade, ou Maryland a yon lòt fi je vèwon, w ap fè foto pase men nan kou, w ap kouche adwat agoch. Se Bondye ki te ka fè m pran sida m pa pran. Mwen sèvi w tankou yon madanm trè byen avèk respè e dinite. Depi jou m antre nan vi w, wi depi w touche ou gen kòb ou lonje l ban mwen. Byen ke menm sa w ban mwen an, ti sa w fin ban mwen an, se tout ale al jwenn Ayiti, paske w gen fò m voye ba timoun yo, fò m fè tout djòb mwen. M mete, okontrè m mete ekstra menm. M fè depase. Jis paske mwen vle jere relasyon an. Men pou ti vakabòn, ti jenès nan Facebook, pou imilye m devan yo. Monte nan, ou di m pou m monte live, pou m pale a Reginald, pou m di Reginald, ou pa janm renmen Facebook. Bon nan Facebook ou nan WhatsApp wap pale a fanm yo. Yap mande voye foto bouboun nan telefòn map peye a. Nan bèl studio m fè a pou ou a ou pa mande m. Ou pa mande m. M fè sa ki nesesè pou m viv a mari m. Mwen fè tout, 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 tout sa k genyen. M bon sè non, m gon sèl defo jalouzi. Poukisa wap fè jalouzi Natacha? Pou maladi pa antre lakay mwen. Wi m ka monte pa la Reginald. Men Reginald di yon verite. La verite blesse, la verite est la verite. Ou di ou bezwen ou bezwen studio m fon studio. Ou bezwen konpayi de son? Konpayi de son fin fèt. Ou pap fèl isi ankò se Jeremi l prale m gentan dakò. M aji tankou yon egare, yon makak, yon enbesil, yon ti bebe, yon grimas. Tout nèt. Jis paske mwen vle relasyon an mache. Men ou pako kapab, ou poko pare pou relasyon mache. Ou poko pare. Paske ou renmen ti fanm ou pou ap gade, pou y ap vini, kouche, ale, pou y ap voye foto videyo, bouboun, tete, pou ap pran plezi, ou poko prè pou gen madanm. E mwen chak tan m wè yo, y ap al manje m, m ap al pale. E akoz de sa tou, nan Facebook kote m ap fè kòb la. Se la m fè kòb pou peye tout bil yo. Byen ke m fè kòb lòt kote. Men nan Facebook, kote kòb ap fèt la, kote tout bagay ap fèt la. M pa ka gon mari la pou m pa ka manyen l. M pa ka gon mari pou m pa ka touche l. M pa ka gon mari pou m pa ka pale avè l. Non, m pa ka fè sa. Depi m manyen l la, li vekse, l eksite, l estomake. M pa renmen Facebook. Men w renmen Facebook pou, ou renmen Messenger pou rele fanm? Ou renmen Messenger pou file yo? Ou renmen Messenger pou pran foto koup, pou di voye foto bouboun? Ou renmen Messenger pou di ou ta renmen pran plezi avè l? Li pa bon. M pral pale a Reginald pou m vekse Reginald, pou m manke Reginald dega. Men èske sa fèt nan chanm lakay mwen? Si l fèt nan salon an piblik, pandan m ap fè yon live ou parèt. Vrèman vre m di w tache kolye a pou mwen w tache l. Menm si m t ap pran souke kò avè w, ou pa ta bezwen fè m wont pou fè medam ou yo wè ke w pa dèyè Natacha. Pandan ke se pa vre, se bwa bannann nan. E pafwa lè w pale a moun yo, ou fè yo panse ke m se yon dyab. Pandan ke se pa vre. I'm fed up. Tout sa moun di nan Facebook de mwen. Se ou k koz ou manke ou manke banm respè. Avèk yon bann ti grapyay, ti bouzen k pa ka baw yon dola, se mwen kap voye ba yo ankò. Mwen menm ki pou baw 50 dola pou voye ba yo. Epi se yo se yo k soti pou derespekte m. Monchè, nenpòt moun ki ap tande la, ki te bezwen nèg la, yo welcome. Je ne regrette rien. Ou fè ex ki te la depi 1000 an k pat janm bezwen w pale de ou. Ou fè Y ki te la depi 50 an k pat janm ka regle anyen pale de ou. Pale de mwen. Ou fè yo fè fo paj pou y ap di m betiz. Epi ou toujou pran pòz inosan. Natacha ap mete m nan Facebook. Natacha ap mete m nan bon nan Facebook. M vin jwenn ou nan Facebook. M fè w sipèsta. M fè yo konnen w plis. Men w te la, ou toujou ap pran yo. Ti grapyay, ti makak, ti tenten. Ou pa janm ka settle vi w. Paske w renmen ti bouzen. M te di apre m fin marye avè w m pa bezwen gason. E pa poutèt ou menm paske wouyy nan. Paske ou tèlman fè m bagay m vin gen amertume kè m fèmen. Ou fèmen kè a. Pa gen kè pou lanmou ankò ou fèmen sa. M ap viv an pè, m ap ret an pè, m ap renmen tèt mwen plis, m ap pèsiste sou biznis mwen, epi m ap viv avèk pitit mwen epi lavi kontinye. Kè m pwòp, m pa gen kenn regrè. Non, m pa gen kenn regrè. Paske m trete w tankou yon wa. Mwen menm ou trete m tankou s on domestik. E lespri bourik la al nan ou. Paske w se yon moun ki trè trè brit. Tout moun ki konnen w konn sa. Sèl si moun nan sou fake. Ou konprann? Se fini w fini. Lè w se gason fò w gen yon ti. Fò gon ti standa kòmsi m ap pale a gason yo nan moman. Lè nou gon madanm ki respekte nou ki renmen nou sa pa vle di li pa ka jwenn nèg pou sa. Sa sa vle di li renmen w, li respekte w. Men fanm nan te ka chwazi fè pi mal pase w paske gen fanm ki gen plis nèg pase gason. Ou gen dwa wè yon fanm epi gason an nan kay la ou panse w gon ti grenn deyò fanm nan gen 3. Gen fanm ki konsa. Men e pa tout fanm ki konsa. Jere emosyon an. Jere emosyon pou nou pa pèdi fwaye nou, relasyon nou. N ap regrèt. Paske gen ka maladi, gen ka grav, gen ka, gen emèjennsi, gen ka maladi. M p ap janm denigre mesye marye m. Donald Boudon, men la nan Facebook, se li k denigre m, ki di bagay mal kont mwen. Kijan l di bagay mal kont mwen? Nan jan l aji, nan jan l konpòte l. Fanm a dwat, fanm a goch ap rele, tout ex. Ou nan peyi a konbyen tan, pa janm gen fanmi, pa janm gen ras. On sèl kou a tout moun nèt gen yon bagay pou di. Pafwa m tande yo, pafwa m vole telefòn nan, m jwenn yo, m fè screenshot yo, m voye yo nan telefòn pa m. Ki vle di, li pa bon. Li pa bon. Se konsa m te vle pale, se konsa m te vle esplike sa. Reginald, ou fè yon bèl djòb. M t anba live la menm si m pa t parèt nan pati pa m nan, nan pati ki te enpòtan pou mwen. M pa t nan pati lòt bagay yo t ap fè yo. M pa kwè nan moun si w di yon pawòl ou rele nan telefòn ki bay. Men pati pa m nan. M te parèt a tan ladan l, m te tande l. Epi lòt konsèy yo te bay yo, m te pran yo. Tout lòt sa k te di yo, m jete yo, men sa yo m te pran yo. M renmen tout moun. Natacha, èske w ap pran leson? Bon mezanmi, se kè m ki te renmen an. Se pa fake m te fake, e pa kòb m t ap chèche nan men nèg la. Se pa yon kay, yon machin m te bezwen. Mwen, m te renmen nèg la ak tout kè m. Avèk tout kè m. Avèk tout kè m. M respekte l, poko janm di l yon mo deplase yon jou nan vi m. M mèt ap fè jalouzi. Bon, depi bon, depi gon moman li tonbe rele, bon, depi l rele pi fò pase m, li pran pòz. Mwen, m met, m fè culpa. Menm si m antò, m di sorry. M pa kwè w ap jwenn yon fanm konsa ankò. Ou p ap jwenn yon Natacha, yon de Natacha. Yon sèl Natacha, pa gen de. Avèk tout senserite kè m, m ap di chak grenn fanm ki la anba live la la, k ap tande m, ki ta petèt nan ti sitiyasyon konsa nan fwaye. Premyèman, w ap priye. Epi, retire w, soti ladan, soti ladan. Tout sa w aprann valè w ladan, soti. Èske moun pa ka chanje tout tan? Se konsa. Non, m kriye. M gen lanmò, manman m mouri depi an 2007 wi. Lè w s on fanm, ou s on fanm. M ap salye 5500 moun anba live la. Kounya la 5000 e kèk. M vle di w renmen tèt ou. M s on natiralis, m ap kontinye fè pwomosyon m vann. Al legliz, sèvi Bondye kòm alakoutime. Epi m ap vole pi wo. Èske Natacha s on sen? Non, m jalouz. Depi m ap fè jalouzi, sa m wè. M ap pale. Imilyasyon nan figi moun nan Facebook. Tout sa yo vle. Tout sa yo vle de mwen. Konnen m ke sa k pa konnen m. Ke sa k janm di avè m, ki janm wè m nan vi m. Ou menm ki konsa la. Janm konsa nan vi w. Men depi se fanm ayisyèn ou ye. Oh yes, ou pran kou sa. Pa gon grenn fanm no. M pap janm denigre mesye marye m. Men mesye pyetine m, kraze repitasyon m. Mesye marye m imilye m. Mesye marye m desann.